De frekantasyon n ap fè, nou pa dwe fè yo, nou pa dwe ap fè moun ki pi gran pase nou, nou pa dwe ap pran pa avè n paske se timoun nou ye. Mwen ka ban nou konsèy, gade kijan zanmi w lan vin la, l ap pran konsyans pou ou. Pandan w ap di sa, w pa konnen renmen m renmen w? M renmen w. Kòman se renmen w renmen m nan? Wi, m renmen w. Gade nan kisa m pran la a. Ou pa konn lè moun renmen w? Deplase la, kòman w renmen m nan? Timoun ou ye wi. Timoun mwen ye. Deplase la. Men premye fwa m tande moun renmen w. An ou ladan l tou? Oh! Nan kisa m pran la? Apa timoun yo fin deraye nèt mesye. Pandan lòt la vin la l ap pran konsyans pou besti l swadizan, kounya la l ap vin di se renmen en en. Non, m pral kenbe Chloé pi di. Oh! Misye nan la vle mete m konsa. E son fake nou ye. Ah, patnè m wi, mwen. Bon bagay mesye. Ah, mwen. Poze. Epi, apèn m bal tcheko la, emi. Eh. Wè m gen la. M t ap dòmi, man. Wè m gen la. E pa di. Ti krèy nou al fè la, emi. Se nèg sa yo pa janm regle lòt bagay ke bagay krèy mesye. Kot chèz la? Ret menm jan avan nan bat la pwent mi. Chèz la? Monchè mesye, oh, kot avni nou mesye? Bagay krèy, krèy, krèy mesye, oh. Monchè mesye, nou jere sa mesye, krèy, krèy, oh. Mesye. Nan retire w men. Nan retire mesye. Nou mèt retire m ladan mesye. Poze bèl manman. Sa k pase? Se pa sèlman pou vini? Kòman sa? Oh. Mesye, oh. Nou ka ki la. Sa vle di ti pitit sa nan krèy mesye. Kounya la, gad jan fò la mawozo. W ap rele sa mawozo sèlman? M di l m renmen l, l ap vin pran pòz etone l, l ap moute gwo vwa l. A vle di la, l pa konn lè yon moun renmen l? Mande l, yo ap. Mwen ou menm w ap bay avè l, menm pou wè l renmen sa. Ou di lòt la renmen l, li kanpe. Li mawozo twòp, m pa renmen jan l ye a non. Oh, pandansetan sa, m gon bagay pou m eksplike w. Men sa l ye la? Jodi a, mwen menm ki vin sot nan kou, epi m mete ti mayo sa, epi pantalon an. Kounye a m di, m ret chita anndan nan telefòn, men m te gen pou m vin kote w lan. Kounye a m di, a, m ap tann manmi soti anvan paske l pral nan sèvis. Kounye a la, manmi vin, manmi nik jwenn mwen nan chanm nan. M pa menm sot nan salon avèk rad la. Li kenbe m pitit, li ban m yon kalòt. Ou wè kalòt la l ban mwen an, pou jiska mentnan m ap pale avè w la zòrèy mwen ap fè m mal. Nan ki enterè l ba w kalòt la? Rad sa k sou mwen an, li pa bon, li pa pou m tankou Klara anndan kay, Klara ou wè k ap pran pòz timoun legliz li, tout lasent jounen gwo wòb, epi tou mouchwa. Mwen menm kote m ka nan bagay sa yo? E bon, ou pa janm menm wè Klara, Klara yon ti granmoun sa ye. Ay ti granmoun, ou mèt rele l granny. Li pa sò non. Ah, mesye, mesye, m de la m pa la, tande mesye, m de la m pa la. Kòman nou pa la, monchè? Al bat lapwèt, chèf. M pa ladan papa, m pa ladan papa. Ey, ey, w arèt nan bat lapwèt tande frè m. Ye frè m. Kot lòt de medam yo? Wòb sesi sela mare tèt. Talè, Klara ye? Wi pitit. Klara, Klara janm ka konsa. Klara wi. E sa m konnen. Ou vye ti granmoun. Ou mèt rele l grann wi. Mwen ti fi sa pa janm ka nan stil mwen, fò manman m te tou wè sa. Imajine w yon bèl timoun tankou m byen kanpe kounya m ta al pran pòz sè legliz mwen. Mèsi Jezi w tou wè sa. Antouka mwen menm cheri m deyò a m ap bat lavi an jiskaske m jwenn sa m bezwen. E sa m konnen, bon yo pa konn si ki jenerasyon n fèt. M ka jere menm sa pou kò m. Non monchè, m pa ladann monchè. Sèl ou menm. Ebyen si m vin avèk lòt medam yo, se kòb la pou mwen fini. Oh, pa chalè. Al dèyè, n ap tann ou. Dèyè tou konn ba sa deja. Ok, ok. Al dèyè. Pa chalè. Nou sou sòl la. Ti mazagi, ti mazagi. Kenbe ti sa poto poto. Sè grenn sa mesye. Li pa bèl monchè, pa fè rimè monchè. Ah. Pale de sa bon m di nou kiyès k ap kraze. Sexy girl, pou misye mwen gwo fanm renmen mwen, mwen pa m ap kraze misye. Se petèt lòt granmoun li. Ah ouais, mesye, mesye, ann a fè sou non mesye. Mesye, fò pase, on est la. Wè lè patnè Felikel ye. Felikel mwen. Men, twonpe nou men, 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 Aprè, an ba nou wi mesye. Alex, pa chalè. Yeah. Mami. Kòman w ye la pitit? M anfòm wi. Kote ti figi isi a? Oh, mwen on krèy medam vin chèche l la. Avèk on gwo alòj nan tèt yo tout la. Li vire l ale, m wè l pran valiz li l ale. M pa konn ki bò l ale non. Bon, m pa konn kisa m fè a pitit sa. Tout sa m fè pou pitit sa pa ranje genlè l p ap janm ranje. Avan la m ap pale avè l. Li tèlman moute sou mwen pitit. Li di m konsa l p ap fè ti tèt mare menm jan ansanm avè w non. Li di m pa konn. Tèt chaje. Tifi sa m pa konnen si se jenerasyon 2000 li fèt l ap fè l gate konsa pitit m pa konnen nan ki eta pitit sa vin twouve l la. On pakèt timoun k ap plede vin chèche l. Timoun, e pa demwazèl non, timoun. Epi si w wè se ti bout pantalon, ti tèt mayo, bon m sezi. Kounya la menm, ki kote w, li pa di w kote l ale? Non, bon m ap pale avè l. Oh, epi m fè tèt mare menm jan avè w, mwen m rete la. E sa l di m avan yè wi? Li vire l ale, li pa menm okipe menm. M kite l ale. Bon, m pa ka al ba l bak non. M kite l ale. Pitit, m tèlman kontan wè jan w ye a anndan kay la, m tèlman kontan wè w, se yon bagay grav. Malgre yo di moun pa fè lwanj devan moun o moman yo gate. Oh, bonswa tonton. Ki bon van voye w la? Kòman sa tonton? Ki la? Kounya la e jèn fi w ap fè, w ap kale kò w. Kote sa? Sa k pase, kòman w ye menm? M anfòm gras a Dye, e ou? Pa byen, kounya la nou jwenn kay la banbile, nou menm avèk Vava se yon lè konsa, nou pase renmn isi a. Ah tonton pa di sa, jis m pa gen tan, Vava li menm ap jere bagay granmoun. Kòman sa k pase? Avanyè m al pale a Vava, li fèmen pòt lan nan figi m kareman. Pou ki rezon? Akoz yon bagay li ap poste sou stati l, bagay oh depi nèg la pa gen lajan l pa dwe gen fanm. L ap poste bagay e fanm ta dwe poste. Kòman, kòman, kòman? Sa Vava fè? Depi nèg pa gen lajan l pa dwe gen fanm, Vava panse se fanm li ye tonton. Ki Vava? E pa bon, Vava yon timoun li ye, m konn Vava se yon timoun li ye. Kòman depi, kòman l ap poste? Jan m di w la tonton, m al pale avè l pou m wè si l ta ka chanje. Li fèmen pòt, li tèlman fèmen pòt la nan vizaj mwen, m tèlman sezi. Bon men mwen menm antanke gason m pa nan bay fanm kòb kounya pou Vava li menm ap mete sou stati l depi men kounya enben Vava kòmanse Vava kòmanse li pa konn si e ti minè li ye non. Men ou menm pitit m oblije fè lwanj lan devan w paske depi lè m konnen w ou nan laj ou ye a ou depi nan 15 an pou rive nan laj ou ye a la ou poko janm ban m vizaj sa se legliz w ale Se lekòl ou konnen jiskaske w fini lekòl nan menm la m pa nan pale anpil ansanm avè w. Men m pa konnen si se bò fanmi papa tifi sa tifi sa pran sans sa a l ap ban mwen, mwen menm m pa gen tanperaman sa yo mwen menm e legliz m ale. Men ti pitit sa fè m tèlman sezi. Kounye a la pitit fò w ta mennen m al gade kote pitit sa ale la wi. Enben manman, ou konn bagay yo konsa, ebyen ann al gade pou n wè. Mezanmi bagay yo anpil pou m a ti pitit sa m tèlman sezi m pa ka sipòte bagay sa, bagay sa banm pwoblèm anndan kay isi a. Ann al mennen m gade kote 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 l ale a. Vava e fanm li pran pòz fanm li. Kounya nan ka sa kisa w fè ou? Mwen menm, sa m di l? M ba l konsèy, li di konsa oh m ap pran pòz nèg a mari m, nèg a nonm. Bon, kounya la, apa m ap pèdi timoun yo, kounya la Vava gentan lage kò l nan eta sa ap plede ap pale lèd ansanm avè w tou. Wi, jan m di w lan tonton. Kounya kote l? M te kite l lòt bò, m pa konn kisa l ap fè non. M te kite l lakay la, m pa konn kisa l ap fè. Ou wè lè w rive, di Vava mwen m bezwen l. Di Vava m bezwen l. Li pran lòd kounya. Apre sa, sa w regle, lekòl la fèmen? Wi, m pran vakans deja. Kounya, m espere wè nou souvan kounya, kòm. Pou mwen menm, m ap fini, m pa konn pou Vava ye. Non, m bezwen Vava. E nèg a, e nèg li ap konte li. M bezwen Vava. M pa gen anyen la pou m ba ou non, pitit fi m. M pa bezwen. M te pase wè w sèlman, e pa kòmsi yon bagay m te vin chèche. Ebyen m kontan wè w wi. Di Vava pou mwen m bezwen. Dakò. E si di si l pa vin kote m mwen menm m pral pran l lòt bò a. M ap di l sa, menm si m konnen li ka menm ban m souflèt. Ou pi gran pase Vava wi. Li pa, ou pa konn timoun kounya yo, Toto. Vava respekte m. Sa vle di ou pi gran pase Vava ou pa ka pase Vava lòd? Yo, m pote yon bagay, yon bon bagay sa, hein, yon ma anplis. Shit, sa e Sen Michel li cheri. Gyèt! Helen, wi. Sorry. Yo, mon ti fanm, mon ti fanm, pas. Oh, shit! Gon jan. Ey, kòman w fè soumoun konsa? Kòman w fè soumoun konsa? M pa wè kiyès k ap pale a. Kòman w fè soumoun konsa avè m ap pale? Avan m ap pale, avan m ap pale. Zòt sa genlè gen zonbi. Kòman w fè soumoun konsa? Demwazèl, pa nan wout ou prale? Nan wout mwen m prale, m ap pase. W ap pase w bon tap bay, bay, w ap bay, bay. Ey, sa di w pa Ey, m pa tchuip a tout moun, tande. Ou pa tchuip a tout moun. Sa ki tchuip? Pase la ankò près m pa bon dezyèm ankò. Nou pa vini, m t ap fouye sa nan tèt. Vin pase. M gen chans. Cho menm, kounye a la, e si la l pa. Pa ka pale a Vava. Kòmsi m eseye pale avè l, li fè kòmsi m pa t pi gran pase l, e li te vini anvan m sou tè a. Lè w rive di Vava mwen m bezwen l. Si l pa vin kote mwen menm m pral dèyè l. Enben oke. Enben oke cheri. M prale. Enben ale non, m pa gen anyen pou m ba ou la non. Dakò. Enben oke. M ale. Dakò. Salye sista m wi. Pran swen tèt ou wi. Dakò. Oke. Mesye, Vava p nan eta sa, yon timoun avanyè la. M pa menm kwè Vava ko gen 16 an non. Non. Si l pa vin kote m mwen menm m pral dèyè l. Chay? Chay, ou gen fanm la? Bon, ok, di, pa di. Mennen m nan zen non. Ok. Mennen m nan zen. Wi. Titi. Wi. Kòman w ye la? Mwen anfòm. Sa k pase depi anba m tande w ap pale? Ah, ti mesye sa yo k soumoun konsa wi, kareman m ap pase yo ban m yon tap nan. Kòman yo ba w yon tap la? Talè, yo ba w yon timoun ou ye? Ba w tap menm, ou pa wè kiyès nan yo? Sa y ap fè anba la? M wè y ap bwè, yo sanble sou. Yo sanble sou. Ou mèt al lakay w, m pral jere sa. Ou p ap janm fè sa. Kòman ba w tap? Ti la pase, nèg sa, men nèg sa yo, nèg sa yo pran chè. Kòman se gen gou la, frè? Ay, fò m fin bwè sa. Bwè sa, sa ye. Ya manje byen, non, mesye, bon. Mesye, sa k pase menm mesye? Bon demwazèl k ap pase la, m p ap di demwazèl, bon timoun k ap pase la, li di m li pran yon tap. Kiyès nan nou k ba l tap la? Sa e gaye? W ap pran kou avè nou, chèf. Oh, waw. E pou nou, mesye? Nou gon sipriz pou ou. Depoze tchanpon an la. Mesye, mesye tande m, gen yon ti pitit k ap pase la ki di l pran tap. Kiyès nan nou ki ba l tap la? A ti pitit sa e pou fè. Misye, non, gade misye mwen.